poze mwen kesyon, poukisa anpil moun nan USA fè bagay sa? W ap wè limena a pran Clorox, li pran savon, li met nan vyann nan. Imajine w yon bon vyann konsa, a sanble yon pye kochon oubyen yon pye bèf, pou limena a gaspiye l jis pou l ka fè kontni, pou l met sou TikTok, pou l ka go viral. Kesyon viral sa a vin fè anpil moun ap fè yon bann dega. Manje se yon bagay ki sakre. Manje se tankou se san. Se pa yon bagay yon moun ta sipoze pran pou ap gaspiye pandan ke atravè mond lan, nan menm peyi kote nou sòti an ki se Ayiti, anpil moun ap soufri grangou, anpil moun nan mizè. E pou wè limena a nèke rale e li rale yon pil manje konsa l ap gaspiye l, se pa fè byen ditou. Mwen estime ke kesyon viral sa a, tout moun bezwen viral, tout moun bezwen popilè a, li vin yon ti jan kraze anpil bagay men. Imajine w yon bèl vyann konsa. Klowòks, savon, sitwon jis pou l ka viral man. Antouka, man, yo, I don't know man.